Se rekonesan anvè moun ki fè w dibyen. Toujou sonje moun ki te fè w dibyen. Lè ke w te nan yon pwoblèm, lè ke w te nan difikilte, toujou sonje moun ki te lonje lamen ba ou. Toujou sonje moun ki te ede w. Toujou rekonesan anvè moun. Toujou remèsye moun ki te ede w. Lè ke ou te nan difikilte, yon moun te fè w kado oubyen yon moun te ede w travèse enpas ke w te ladan an, toujou sonje sa, pa rann moun engratitid, toujou rekonesan, ekri moun nan yon ti kat, ekri yon ti kat de remèsiman. Menm si kounye a la moun yo pa itilize kat ankò paske sa yon ti jan old fashion, men si ke ou bezwen elve tèt ou ansanm avèk distenksyon, sa trè klas, li trè elegant, kòmsi lè ke ou ekri yon ti kat, ou ekri yon bèl ti mo dankourajman, ou voye bay moun nan, ou di moun nan mèsi bokou pou tout èd, pou tout sipò ke l te ba ou, sa vrèman, vrèman bon. Moun nan tou, l ap toujou anvi fè dibyen pou ou, paske l wè ou menm se yon moun ki trè, trè rekonesan.